jou. Ok. Pou m te rankontre avèk yon bèl anj tankou w. Pou mwen, m ka di, m pa konn kisa m te ka di Jezi Kris ankò pou si bèl jou sa l fè m pase. M te ka di tout jou k pral vini yo pou mwen ka yon move jou, men jodi a se yon bèl jou. Paske kenbe kontak pou nou ka wè kòman bagay yo. Okòmansman, men apre sa, ou konnen e pa sa l ap ye. M tou kare, m tou di w cheri, ou konprann? M tou kare, konsa w tou devwale m konsa. Ah, cheri, pa fè sa, bebe. Yon bèl ti DJ, yon bèl ti manadjèz konsa. Oh, sa t ap fè bèl anpil, bebe. Sa w panse? Bonswa, bonswa mes amours, nou konnen deja nou sou Dafka Haitian Show. Jodi a nou genyen 2 bèl jèn jan ansanm avèk nou, ansanm avèk yon si bèl madam. E mesye yo deside pou yo konvenk bèl madam nan. E alò pou nou pase ansanm avèk nou, n ap bezwen konnen kòman mesye yo rele avan tou. E bonswa. E bonswa Dafka. Non pa w se kòman? E Inaudible Swat Sak Gang DJ Wedgy Mix. Rete, ou kwè m ap ka repete li? Inaudible Swat Sak Gang DJ Wedgy Mix. Ah, DJ Wedgy Mix. M fini avè w. E non pa w se kòman, bèl madam? Non pa mwen e Daphné. Daphné, e non pa w se kòman? Non pa m se Kendy 509. Kendy 509. E nou genyen pou nou konvenk bèl madam nan. E pou nou konvenk li, nou sipoze pran nimewo telefòn li. Ok? Alò, n ap genyen, e, bon mwen, m ap ba nou 3 minit pou nou ka kòmanse pou nou konvenk li. Depi 3 minit lan rive, bon tout koze fini. Ok? E kiyès ki vle kòmanse avan nan nou menm? Ou mèt bay ti Joma sa la avan. E w ap kòmanse avan? Bon, m ap fè sa. E èske w vle pou li la, pou l tande tout sa w ap di? Non, m pa fin tèlman renmen l paske m pa vle misye tande sa m pral di l yo. Paske sa m pral di yo. Li ka pran pou l. Wi. Anben pa gen pwoblèm, n ap mande w DJ Wedgy Mix, bon m pa konnen si m byen di l, pou fon ti deplase pou nou. Pa gen pwoblèm, nou pral wè sa, nou pral wè sa. E bèl madam fon ti pase la. E pou m ka nan mitan. Ok, nou genyen 3 minit pou nou kòmanse, dakò? Ou ka kòmanse? Ok. Salut. Salut, monsieur. Anfòm? Anfòm. Eskize wi, m pa vle sa m pral di w la yon ti jan ebwale w, men m jis vle w konprann mwen. M ap tande w. Ou se yon polisyèn, pa vre? Non, m pa polisyèn non, poukisa? Paske pou m di w, m bò kote w la, m santi mwen asire, paske m bò kote yon si bèl moun tankou w. Ou pa ka pa yon polisyèn. Vre? Wi. Non, m pa polisyèn, mesye. Brèf, m pa vle ale pi lwen, jis m vle prezante m dabò. Non pa m se Kendy. Non pa mwen se aktris Daphné. Daphné, waw. Yeah. Ou gon si bèl non, wi. Mèsi kanmenm. Pou mwen se yon plezi kòm pou m rankontre avèk yon moun tankou w. Mwen abite pi ba la, e ou menm ki bò w ap viv bò isi an? Paske pou la premye fwa m wè w. Ah bon, bagay m te bezwen la, epi m pral tcheke l anlè an la. Ok. Pou m byen di w, depi lè kòmsi mwen ap vini anba, ou vrèman epate m. Ou fè yon pakèt enpak sou mwen. So, m pa vle w met nan ma w pou di konsa, pandan m apèn kwaze w la, m gentan gen tout bagay sa yo nan panse m pou m te di w. Men m espere ke m panse si m pa di w yo, m kite w ale, sa ka vin yon echèk pou mwen pi devan. M jis vle apwoche w pou m di w kòmsi sa m vle, sa m resanti pou ou. Sa w resanti? Premye fwa w wè m, ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt. Sa w resanti de mwen? Sa w bezwen de mwen? M ka konprann sa. Paske vi a yon ti jan parèt yon ti jan bizar, m ap toujou di mwen pa yon ti jan bagay kòmsi men m vle w konprann sa m pral di w lan. M ap tande w wi, sa w pral di m nan? Ok, ok, aktris Daphné, pou mwen jodi a se yon bèl jou. Ok. Pou m te rankontre avèk yon bèl anj tankou w. Pou mwen m ka di, m pa konn kisa m te ka di Jezi Kris ankò pou si bèl jou sa l fè m pase. M te ka di tout jou k pral vini yo pou mwen ka yon move jou, men jodi a se yon bèl jou paske m rankontre yon bèl anj tankou w. Ok. Ok. Daphné, pou m byen di w, pou mwen, nan kòmsi nan kalandriye lespri m, se bò kote w pou m ap mache ansanm avè w, fè bèl ti womans, pataje bèl ti ide, paske se sa m toujou reve, viv bò kote yon si bèl moun. Men, m te wè l yon ti jan parèt difisil paske m pa t janm kwaze avèk moun pa m lan. Men jodi a, m ka di sa, menm lè ou pa ko deside, men pa rapò de Bondye, m ka di ou se moun pa m lan. Bon, non, sa se nan panse w, men ou pa rekonèt mwen, mesye, pou gentan ap ban m tout katastwòf sa yo. Alò, bon, m konnen w ap toujou di sa, men ou ka imajine w, yon vrè lanmou, li toujou kòmanse yon fason. Men m jis vle w konprann mwen. M santi l bizar wi, sa bizar, vrèman bizar. Bon, anfèt, m pa vle kòmsi deranje w, èske sa p ap pwoblèm jis pou m gen nimewo telefòn ou, konsa pou n ret an kontak pou n ka toujou pale pi souvan? Pa vrèman. Poukisa? Non, l ap enposib. Ban m di w. Nètman enposib. Ok. Dòmi kòmsi wè ou anfas mwen, sa se yon lòt bagay. Men, m t ap byen kòmsi le maten pou m ap ekri w oubyen tou pou m ap mande w èske w manje, oubyen kòmsi yon mesaj mwen ki ta pou reveye w le maten avan w leve. M toujou manje. E m toujou jwenn yon mesaj chak maten tou. Bon. Bon, mèsi bokou. 3 minit lan deja fini, ok? N ap mande pou DJ Winnie Mix, m pa konnen jan l te di m nan, vini. Epi pou Wedgy Mix. Wedgy Mix. Ann ale, ann ale, nou prale ansanm avèk DJ Wedgy Mix. E bon, m pase la, epi DJ Wedgy Mix. E li ka kanpe, bon, kòm li te gentan pale deja, li ka kanpe. Bon, mwen kite Joama la, m ap montre l kòman. Ok, pa gen pwoblèm, ou ka fè yon ti avanse plis la, epi pou nou ale. Ok, DJ Wedgy Mix, ou gen 3 minit pou depoze sou bèl madanm nan pou pran nimewo l. Ok, ok. E, salut bèl madam. Bonswa, mesye. E, anfen, ou trè bèl. Di m non, ki bò w prale menm? Wè, non. Bon, yon moun bezwen pye w an la, m pral kote l. Ah, ok. Yeah. Men se kijan w rele menm? Non pa mwen aktris Daphné. Oh, Daphné. Yeah. Wow. So, m konn tande non sa yo, men pa rapò de sinema bagay sa yo. Men non pa m se Wedgy Mix. Ok. Ebyen, m sou rezo sosyo a, ou ka vrèman tande l. Yeah. E ni ou menm tou, m konn abitye tande mizik ou yo tou, yo vrèman frape. Ebyen, di m non cheri, kòman nou ka jere sa? Paske, pou m byen di w, m se yon gran DJ bagay sa yo popilè, san manti, paske menm Facebook poko rekonèt mwen, ou konprann? Fò m ap di w m gran DJ a. Bò lakay, ou konprann? Nan ti pwogram fresko a te plat bagay sa yo, m konn jwe. Bèl ti pwogram, ou konprann? Sa vle di gen pafwa lè m pa jwe bagay sa, nèg yo konn fè m kado de twa byè, ou konprann? Sa vle di ke m te vle pran nimewo jodi a cheri pou n ka pale, menm lè ke m konnen m se yon DJ, m poko gen manadjè bagay sa yo, se yon bèl timoun, ou ka nan do m bagay sa yo, ou konprann? So nou ka ale pi lwen, be sa k pase, kòman n ap jere sa? E vre, ou bezwen nimewo? Yeah, m bezwen nimewo cheri, kòman n ap jere sa? Non, l ap enposib. Kòman l ap enposib la, Vrèman l ap enposib. Paske pou ki rezon? Ou wè m pou premyè fwa, mwen wè w tou, m pa konn ki stil de moun, ki jan de moun ou ye, m pa ka kouri ba w nimewo m konsa. E se la cheri nou pral konn kiyès lòt ye. Paske se yon jou pou lòt rekonèt lòt, ou konprann? Sa vle di ke jodi a la, m wè w, ou konprann? M wè w, sa vle di ke demen si Dye vle nou pa konn kiyès ou ka ye, kiyès m ka ye, men sa w panse si ke ou se yon atis, mwen m se yon DJ, ou konprann? Gran DJ ba entènasyonal, ou konprann? Sa vle di nou ka mete men ansanm epi pou nou alonzi cheri, sa w panse? Se la ke nou ka, ou pa konn kote desten nou kache tou, ben, sa w panse byen? Jis nimewo a pa vle di yon grand choz, men m panse ke akoz de nimewo nou ka rive pi lwen ke sa, ou konprann? Men m panse si m gen nimewo a, ou konprann, sa vle di gen de bagay ki pral vini aprè, men m panse ke pa avan, men nimewo a vrèman nesesè la pou m te ka genyen l. Bueno. E, jis kòm ou di m ou nan domèn atistik la, e de menm pou mwen tou m nan domèn nan, e ke nou ka met tèt nou ansanm pou nou kapab avanse pou pi devan. Epi kòm m ap di sa tou, ou pa lèd tou non, se yon bèl timoun tou, ka rive nan bòks mwen tou, konprann tout bagay sa yo. Yeah, vre. Yeah. Epi kote w wè m di w sa cheri, sa k pase? W ap tou ban mwen oubyen rale telefòn mwen bagay sa pou m ba ou l? Bon, jis pou nou ka kenbe kontak, pou nou ka wè kòman bagay yo. Wi, okòmansman, men apre sa ou konnen e pa sa l ap ye. M tou kare, m tou di w cheri, ou konprann? M tou kare, wi. Konsa w tou devwale m konsa. Ah, cheri, pa fè sa, bebe. Yon bèl ti DJ, yon bèl ti manadjèz konsa. Oh, sa ta fè bèl anpil, bebe. Sa w panse? Ebyen, m pa gen pwoblèm, non. Waw. Men cheri, m bliye telefòn mwen, bebe. Ebyen, ou p ap ka gen nimewo an, tan m poko. Cheri. E mwen menm m pa mache ak telefòn pa m pou m ta ba ou. Sa w di m la, bebe, chat. Bon, pou nan, kijan, bon, ou m pa gen telefòn, ou pa gen telefòn. Ebyen. Men kijan n ap fè menm, cheri? N ap just rete kòm nou te wè la. Si m pase la ankò, ou pase la ankò. Di a n ale wè ankò la. Sa koz se pa jodi a k t ap chans mwen tou, bebe. Non. Sa w panse si ke n al ansanm tou, paske m pa rete twò lwen, epi ba la m rete, ou konprann, sa vle di, si w mete tèt anba, w ap pase devan lakay mwen, m ta tou rive lakay mwen, m pran telefòn nan, sa w panse? Bon, merci beaucoup. E 3 minit lan deja ekoule, ok. Kounya la, w ap fè yon ti kanpe la. E pou gade kamera, kanpe la pou mwen silvouplè. E kounya la nou pral gen pou nou mande ansanm avèk Madam Daphné e an 2 mesye sa yo, DJ Wedgy Mix e kòman? Kendy. Kendy. E kiyès ki te pi byen rive sou li? Di mwen nan 2 mesye sa yo kiyès ki te pi byen rive sou ou? Bon, nan 2 mesye yo, san ke vou kache, DJ Wedgy Mix byen depoze. DJ Wedgy Mix pi byen rive sou ou. Yeah. Ok. Bon, e mwen menm mwen pa ka di kiyès ki pi byen rive, men m wè kiyès ki pi byen rive. Men m ap kite sa ansanm avèk bèl fanatik mwen yo pou nou fè kòmantè, pou nou di mwen, ant DJ Wedgy Mix e Kendji, kiyès ki pi byen rive sou aktris Daphné. Mezanmi, se te yon plezi. Mèsi ansanm avèk nou. Mèsi bokou. Avan m di w sa, Daph Caché, m ka twò al avèk fanm nan paske m byen rive. Bon, fanm ou pou ou, aprè show ou ka fè sa w vle. Eben, pa gen pwoblèm. E mèsi bokou, mèsi. À la prochaine. À la prochaine, à la prochaine. M te di w sa, fanm nan pou mwen.